Alò fòkè annik tande gon Ayisyen ki pran kontwòl Repiblik Dominikèn mizikalman, la menm tèt li pran van, li gentan fistre paske li gentan wè l pap ka jwi nan siksè sa. Poukisa? Paske li gentan konnen l pale twòp kaka de Ayisyen, donk li pral vle mennen atis la nan cho l la, e nou menm nou pap dakò. Non, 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 non. Kounye a mande m kote m vle rive non grapyay. Wi, wi. Ebyen grapyay, nan moman an la, El Alfa, Bad Bunny, Rochy e majorite atis ki fè batchat yo pran kou la. Donk Leo Leo etenn yo nan moman an la. It's okay. E menm Boulin 47 ou tande nan moman an la, se paske l featuring avèk Afriken. Gade yon kaka! Men nou konnen nan moman an la gon ti gwoup k ap kritike Boulin pou sa, pa vre? Wi. Ebyen grapyay, bagay la tèlman fè Alofoke mal, tousuit li konvoke Boulin nan yon emisyon. Men kaka. Pa di m dat m ap pale la w poko like videyo a non cheri. Non, jamè. Ebyen fè sa kounya cheri. E men Alofoke menm ki panse l fin entèlijan, paske l konnen l tèlman pale kaka de Ayisyen, donk li pral gen bezwen Afriken nan cho l la. Ebyen li pase pa Boulin, li pran pretèks se nan reyinyon l te rele Boulin devan pèp la. Mantò, mantò! Poutan se sou kote l ap pase pou l te voye yon mesaj bay Afriken pou l te ka vin nan cho a. Ah, m p ap pran nan koulangyèt sa ankò. Non, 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 non. E men nou menm grapyay nou p ap dòmi, n ap veye anwo, n ap veye anba. Ebyen mesye nou pa mande m koze, li fè l vre, li mande pou Afriken vin nan cho a. Antouka, rale ti chèz ba w, vin tande kòman sa te pase. ¿Cómo se da la colaboración? ¿Quién llama a quién? ¿Cómo se da? Ellos me solicitan a mí, pero lo que yo te digo. Wey, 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 kanpe la, kanpe la. Boulin, ou bay manti cheri, paske Afriken pa konn ou ni an pent ni an penti. Kòman l t ap fè rele w si w pa konn fè rabòday deja? Mande yo, mande yo. Ou pa bezwen ap tranble devan Alofoke, di bagay la jan l ye a, grapyay. Por ejemplo, mira, Don Miguelo tiene una música que la tiró en el 2021 con un haitiano. ¿Qué? ¿Quién es ese? ¿Cómo se llama? Mírala aquí. Leo, Leo, Leo. Se llama Teteo. Ajá. Teteo. Esa música, ¿en qué afectó? O sea, ¿en qué le afectó a Don Miguelo? ¿En qué le afectó de que se quieren adueñar? ¿Me entiendes? Yo hice esa música. Yo soy un tipo que yo no... Lo primero es que yo no apoyo lo que es, por ejemplo, los haitianos que andan haciendo la vaina mal, los haitianos que andan divariando, los que andan de que matando gente, que sé yo qué, que sé yo cuánto. Es un haitiano que la música, incluso la música, tú te metes en TikTok y todos los videos que hay ahí en TikTok son de aquí. Alofoke di Boulin konsa, ban m yon ti detay de kolaborasyon sa m tande w fè ansanm avèk Afriken an. Kòman sa rive fèt? Kiyès ki te rele lòt? E Boulin menm kòm yon gwo papa grapyay, li bay yon manti, li fè konnen se Afriken ki te solisite l pou mizik la. Mantò, mantò! Pandansetan Afriken pa menm konn misye ni an pent ni an penti. Men, m ka konprann li tou, se yon fason l ap chache pou l ka fredi piblik la k ap ba l cho. E l di misye konsa, men Don Miguelo te fè yon mizik ki rele Teteo ansanm avèk Ayisyen yo, m pa t wè l te afekte pyès moun e anyen tou non mwen menm. Donk, nèg yo fè yon mizik, m wè mizik la bèl anpil e l ap kraze Repiblik Dominikèn. Epi m fè remix ansanm avèk nèg yo, sa pa vle di m ap apiye Ayisyen k ap touye moun Repiblik Dominikèn yo pou sa. Non plis, sa pa vle di m ap apiye Ayisyen k ap fè bagay mal nan Repiblik Dominikèn yo. E si w ap gade tout ti bout videyo ki lage sou TikTok, nan sa m t ap choute yo, w ap wè se Repiblik Dominikèn tout fèt sèlman. Ellos me tiran el disco, me gustó, como le han gustado a mucha gente que le escuchan en la calle, y hice el remix con él. O sea, ¿qué tiene de malo que yo haga un remix con una persona de nacionalidad de que haitiana? Un tipo que lo que anda, Te están o sea, no anda, llamando, te están no anda llamando, haciendo el mal, no te anda están haciendo nada malo. llamando antidominicano. ¿Pero por qué? Traicionero. ¿Por qué yo soy un traicionero? Porque yo grabo con un haitiano. Sí. Eso no es traicionero. Boulin di misye konsa, mizik la mache nan san m, menm jan l mache nan san tout moun nan Repiblik Dominikèn, m renmen l, epi m tou mande nèg yo pou m fè remix ansanm avèk yo. Men koulye a, ki mal ki gen nan sa paske m fè yon remix ansanm avèk yon nasyonalite ayisyèn? E sitou sa avèk yon atis, se pa yon nèg k ap fè bagay mal. E Alofoke menm reponn misye, li di misye konsa, non, m wè piblik la ap rele w anti-dominiken, y ap rele w trèt. E Boulin menm reponn misye, li di misye, poukisa y ap rele m trèt la? Poukisa? Jis paske m fè yon mizik ansanm avèk yon ayisyen ki fè y ap rele m trèt la, pa vre? Alofoke reponn, li di misye, wi. La música no tiene frontera, hermano mío. Totalmente. Y yo estoy grabando una música, ¿sabes? La música no hay. Incluso lo exigí eso yo. ¿Qué exigiste? No, cero bandereo, cero de que vaina rara, ¿me entiendes? Porque cuando van a ver yo quieran traer un video de por ahí o algo. El video es un video neutro que no tiene discusión. Es más, el video, No hay el una video bandera, se grabó aquí en República Dominicana y el video no, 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 no hay una bandera haitiana y dominicana. No hay nada de eso. O sea, El video no representa no nada representa haitiano, nada. Una haitiano. normal, ¿me entiendes? Boulin di misye konsa, yo pa ka rele m trèt paske nan mizik pa gen fwontyè. Se sa fè mwen menm menm m te mande nèg yo an pèsòn, m te di yo pa gen pyès drapo antre de peyi yo k ap prezante nan videyo a. E Alofoke menm reponn misye, li di pa t gen pyès drapo ayisyen oubyen dominiken nan videyo a? Boulin reponn li di non, pa t gen pyès drapo sa yo. E Christian Casablanca menm reponn li di misye non, nan videyo a pa gen anyen ki gen pou wè ansanm avèk Ayiti ladan. Sèlman de atis k ap chante yo fè yon mizik. Me gustaría entrevistar a Africain, porque yo dije que en una de mis propuestas, si Dios quiere, yo seré implacable con la inmigración. Si él está legal, está bien. Si él está haciendo... ¿Y si está ilegal, maestro? Vamos a deportado. Va a cantar Leo Leo de aquel lado. Claro. Porque con todo Es que así, es que la, Ebyen, men kote Alofoke te bezwen rive a. Li di konsa, m byen anvi fè yon entèvyou ansanm avèk Afriken. Woy! Men kòm nou konnen deja m se yon nèg ki vrèman met aksan sou bagay imigrasyon, donk si Afriken legal pa gen pwoblèm, m ap resevwa l nan kabin nan. E Casablanca menm reponn li di konsa, e si li ilegal? Alofoke reponn li di konsa, n ap depòte l. Donk nou ka wè, menm li menm l ap fè pridans pou pèp la pa lapide l tou. Paske l gentan konnen sa l di a la, pèp la pral lapide l. Se sa k fè l vin ansanm avèk tèm imigrasyon an li mete ladan. Por ejemplo, el vuelvo y repito, palito de coco cuando entró aquí, todo el mundo fundió con el loco. ¿Con quién? Con el palito de coco. Si Africaine está bien, está legal, está bien. Mierda también. Ya está bien. Pero, palito coco, ahora, si Africaine está ilegal, Africaine, que yo creo Pero tú le pediste papel, Uri. Güey. Yo no le pedí su papel. Tampoco tú eres de inmigración. Yo no soy inmigración. Tú eres de inmigración. Si yo no tiene papel, lo de inmigración. Eso se lo vende patria los traicioneros. Ahora, Bouline di Alofoke konsa, men Palito de Coco te vini Repiblik Dominikèn al kraze l nan men nou. E Alofoke menm reponn li di kiyès, Bouline reponn li di Palito de Coco. E l fè misye konnen depi Afriken legal n ap pran l Repiblik Dominikèn tou. E nou ka wè Bouline leve linèt la al gade kamera li di Afriken bezwen fè mizik ansanm avè w. E touswit Alofoke di Bouline èske w te mande misye èske l gen papye? E touswit Bouline friz, li di non m pa gen pou mwen nan sa paske m pa imigrasyon. Se imigrasyon ki gen pou yo mande nèg la papye. Mwen menm se yon mizik m vin fè anlè nèg la. Bat bravo pou sa. Men, jiskaprezan, moun ki t ap mande poukisa Afriken pa t leve drapo Ayiti yo, nou toujou sou sa, bann grapyay. Antouka, Alofoke, nous les Haïtiens, nous allons pas envoyer Africain dans votre show. Men kaka. Ou panse m pa t ap ba w fransè a, cheri? Woy! Mwen bezwen ale, cheri, men like videyo anvan w ale. Ok. Ok.